Bonjou, bonjou, kòman nou ye, zanmi m yo? Kòman nou pase jounen an? Alò, kòman nou kòmanse jounen an? E pou mwen menm, m anfòm gras a Dye. Aprè yon jounen de jèn yè, jodi a, mwen envite nou nan kwizin mwen pou m montre nou kisa, kijan ke mwen prepare yon Mwen prepare yon ti manje byen apetisan e chaje vitamin, trè bon pou lasante. Nou genyen avèk nou la ke m pral montre nou talè konsa, men jis avan, m ape remèsye e salye nou ankò. Nou konnen chak jou e oubyen chak lè nou kwaze nan yon live sou chanèl lan. Se nòmal fò m salye nou, fò m remèsye nou, fòk mwen rekonesant anvè nou. E mwen remèsye chak zanmi ki abòne avèk chanèl lan Ti Gid Sante an, ki toujou ape sipòte nou de fason, nan fason ke yo pataje, yo kite kòmantè pou nou. Yo kite kòmantè pou nou, dèfwa yo pote konsèy pou nou, dèfwa tou yo remèsye nou. Mwen vrèman kontan sa, mwen apresye sa paske se inik fason ou ka ankouraje m pou m fè plis efò nan sa ke m ap fè pou nou, ok, nan sa ke m ap pote sou chanèl la. Alò, eskize m, se pa ke nan sans ke pou n pa pran l nan non, nan sa ke m ap fè sou chanèl lan, ok. E lè ke nou kite yon kòmantè, nou kite yon ti pous ble, nou pataje videyo yo, se inik fason ke Se inik fason ke ou ka ede m, ou ka rekonpanse m pou travay la. Eskize nou konnen m pa fin twò anfòm. E jan m di nou an, depi avan yè, mwen pa t anfòm, men se ti te sa m te montre nou an mwen pran, se li menm ki kòmanse ede m amelyore. Ok? Ok, n ap retounen nan sijè an. E m remèsye nou, e ou menm ki abòne deja, m remèsye w anpil, m voye gwo bizou pou ou. E ou menm ki pako abòne, ki pral fè sa kounye an, mwen envite w fè sa, e peze bouton abòne an, peze ti klòch lan, epi aktive tout notifikasyon nou yo pou lè nou kite yon videyo pou ka jwenn yo a tan. Ok, nou genyen manje sa, jan m di nou an, manje sa. Aktive tout notifikasyon nou yo pou lè nou kite yon videyo pou ka jwenn yo a tan. Nou genyen manje sa n ap prepare jodi an, n ap montre w kòman nou fè l, ki se yon manje trè senp, ki chaje vitamin, ki trè bon pou lasante. Waw, m kite pwalon an twò cho. E avan ke nou kòmanse preparasyon, m ap fè yon ti retire pwalon an paske m pral mete lwil doliv pur lan ladan l, m pa ka kite l twò cho. Ok? Yon ti jan kenbe l pou mwen e fè l yon ti jan pi frèt. M ap di nou kisa ki genyen nan manje sa ke mwen pral fè an. Li se yon ti salad, yon ti vejetal avèk pwa, epi m pral manje li avèk pen e entegral. Li se pen konplè. Ok? Se, mwen genyen bwokoli. Mwen gen bwokoli an ki nan yon, ki nan ti kivèt sa. Yon preparasyon m ap fè sèlman pou mwen menm. M gentan netwaye bwokoli m yo. Mwen koupe yo. Nou konnen avan nou manje bwokoli an, ou sipoze netwaye l. Premyèman, ou verifye li avan, epi apre ou rache l jan w wè li ye la. Ok? Epi, ou mete, gen yon likid ki lave vejetal, wi. M pa sonje non li. Oubyen ou ka mete yon ti gout Clorox, yon ti tèk Clorox nan yon dlo, nan yon kantite dlo, epi ou lave l. Apre sa, ou koupe bwokoli ou jan li ye la. Mwen menm pou evite te pran twòp tan, fè twòp travay, mwen te gentan prepare yo. Alò, m sèlman lave l mete la. Dakò? Nou gen bwokoli an. Gen 3 ti kal ankò la, mwen va ajoute ladan. Gen bwokoli an k ap tranpe nan dlo ke mwen t ap lave l la. Ok? Apre sa, mwen genyen, sa se leti. M te gen yon dlo m mete la pou li, m gentan rache leti an. Nou konnen kòman nou netwaye leti. Ou retire po, fèy deyò yo ki... Nou retire fèy deyò yo ki swa ki mi oubyen ki kòmanse fennen, ok? Epi apre sa, ou verifye l pou wè fèy pa fèy, pou wè si li pa genyen, waw, dlo ap vole se sa, pou wè si li pa genyen ti bèt, ok? Apre sa, mwen menm, mwen rache li avèk kouto. Gen moun ki rache l avèk men, paske li pa di, ki rache l avèk men, men mwen menm, mwen rache l avèk kouto. Epi apre sa, m mete l nan yon ti dlo, swa klowòks oubyen likid sa m di nou an. Epi, avèk yon ti vinèg, ou lave l. Dakò? Ou byen lave l. Apre sa, mwen genyen pwa sa a. Ki se moun ki pale angle yo, li rele chickpeas. Epi an Afrik, li rele lakpi. Bon, pou kreyòl la, m pa konn non l. Sensèman, m pa bezwen ban nou manti, m pa konn non l paske mwen konnen li nan de non sa yo. Menm lè w ap achte l nan market tou, se non sa yo ou wè yo mete sou bwat lan oubyen ou wè yo mete sou sachè an. Ou jwenn li sèk oubyen ou jwenn li tou bouyi nan mamit. Ok? Apre sa, mwen genyen tomat. Mwen genyen tomat. Mwen gentan rache. Sa se 2 grenn tomat. Se pa twò gwo non. 2 tomat mwen rache. Men ni. Avèk pwavwon vè, yon ti kal pwavwon vè, yon ti kal pwavwon wouj, epi zonyon mov. Apre sa, m pral montre nou pen an, epi sa se lay. Lay mwen rache. Mwen pa pile l, ni m pa itilize lay blende sa yo mete nan sa ki vann nan makèt lan jodi an. M konn itilize l wi alò. Men, m itilize sa pito pou plis natirèl. Ok? Sa se lay lan mwen rache pito. Ou wè m gen pilon, m pa pile l, mwen rache l pito. Apre sa, m gen yon ti vinèg, mwen gen yon ti sèl. Kounye a, m te gentan mete pwalon an cho, byen ke li twò cho. Mete pwalon an cho, sa se lwil doliv pur lan. Lwil doliv vè. Se pa sa ki nan galon yo, non. Ok. Ou mete yon ti lwil. Mete yon ti lwil doliv. Epi, lè m fin mete ti lwil lan, m ap mete lay mwen an. M ap mete lay lan nan lwil la. Konnen lwil doliv lan, sa fè m ap plenyen chodyè lan cho an. Lwil doliv lan, ou pa ka fri l twòp pou evite li pèdi pwopriyete li. Ok? N ap wè koulè pwalon m nan. Èske se premye fwa nou wè manje sou chanèl mwen an? N ap wè koulè pwalon m nan, m te di nou sa deja. Se pa premye fwa nou wè. Se koulè sa, koulè chodyè oubyen koulè pwalon. Se koulè sa mwen sèvi paske yo gen trè bon avantaj pou lasante lè ke ou fin. Ok, kounye a la m ap mete zonyon an. Ok? Lè ke chodyè sa yo, n ap wè chodyè sa m gon fwa, m gon bagay k ap bouyi ladan l, li, w ap wè li nwa tou. Se pa brile l brile, men se koulè l sa. Ni anndan l, ni deyò l, menm koulè a. Ok. Ok. Kounye a la m gen lay mwen ki gentan ase pran bèl koulè epi m met ti zonyon an ladan l. Kounye a, m ap mete ti pwavwon vè la. Men, se pa anpil. Se yon ti manje m ap fè mezi m. Men kòm etan done ke se moun pa m nou ye, mwen envite nou pou nou wè kòman preparasyon an fèt. Alò, m pa parèt figi m, se paske nou konnen m yon ti jan pi wo epi kounye a la, jis mete m al. Le plus important se sa m ap fè an. Ok? Ok, nou genyen 3 engredyan sa yo. Nou genyen lay, zonyon ki gentan pran koulè. Jan m toujou di nou an, mes amours, li enpòtan pou manje an la. Kounye a, m ap ajoute pwa a. Sa a se yon pwa kiz lan. M tèlman renmen l, m mete yon bon ti kou. M gen lè se yon bòl sa nou wè a, wi. M tèlman renmen li. M mete yon bon ti kou, byen ke se mwen menm sèl. M prepare, e manje m ap prepare pou kont mwen, men mwen fè yon bon ti kou. Kounye a la, nou kite pwa fè yon ti toufe. Pou salad lan li menm, alò salad lan tout nèt se salad ou, men e pou leti an li menm ki p ap kuit, ban m montre nou kijan m ap fè l. Mwen koule leti an. M ap fè yon ti rense l ankò. Mwen koule leti an. Mwen toujou di nou sa, mes amours, e sa m t ap di nou talè a m manke bliye, li enpòtan pou nou manje non sèlman anpil lay, epi, bon, lay la gen yon pakèt byenfè pou sante nou. Avan yè m te di nou sa lè m t ap fè te an, e lè nou t ap wè m t ap bwè te an. Epi, e lè n ap fè manje, sitou medam yo, toujou sonje ou ka mete ti zonyon ou rache, ou fri nan lwil ou, li bay manje yo trè bon sant, trè bon odè, epi li ba li bon gou tou. Ok, lè sa nou p ap bezwen mete anpil magi nan manje an. Nou sèlman mete ti zonyon nou. Nou wè jan ti leti an byen bèl. Wè. Gentan netwaye, lave, pandan nenpòt 3 fwa, m te lave lòt fwa deja. Kounye a, lè ke si se leti an sèlman m pral manje konsa, m t ap te prepare yon vinegrèt pou m mete avè l. Dèfwa m konn mete, m konn fè vinegrèt la met la, men m pa renmen kite l konsève. Mwen fè chak lè m ap manje salad pito. Paske m manje salad prèske chak jou. Lè se li menm m ap manje, m ap akonpanye de yon lòt manje pou m manje konsa, mwen prepare vinegrèt pou m mete ansanm avèk li. E lè sa m rache zonyon, m gen pou m montre nou kijan m prepare vinegrèt lè m ap manje salad san e preparasyon sa m ap fè an la. Ok? Men pou jodi an, m pa pral fè twòp bagay, men m ap sèlman mete yon ti sèl, yon ti tèk vinèg paske sa gentan genyen deja, epi yon ti lwil vè paske m pral akonpanye l de lòt preparasyon sa yo m ap fè an. Ok? Nou pral wè mes amours. Kounye a, m ka bay yon ti woule. Nou genyen 3 bal choud bon. Kounye a m ap ajoute bwokoli an ki t ap tranpe nan dlo. M te di nou men kòman m lave l lan, m mete yon ti tèk klowòks, mwen mete yon ti vinèg, mwen lave bwokoli m, men m kite l tranpe nan dlo a pandan yon bon ti tan. Ok. Kounye a la, m pral ajoute bwokoli a nan pwa a. Men medam, mesye, m konnen gen gason ki konn fè manje. Nou konnen bwokoli, salad sa yo, legim sa yo, ou pa manje l, ou pa kite l twò kwit, sa twò gou. Mwen, mwen renmen koupe l, paske lè m ap manje l, m annik foure nan bouch mwen. Gwosè li a, m foure l nan bouch mwen. Ou pa kite yo twò kwit. Ok? La a, genyen bwokoli a mwen mete la. Aprè 2 minit, bwokoli sa gentan pare. Paske ou pa kite li twò kwit. Nou wè, m pa mete gwo dife anba l, epi m pa kite l pou twòp tan. Sèlman yon ti chalè tou piti, m ap fè li pran. Kounye a, m ap ajoute yon ti sèl. M pa manje anpil sèl. M ajoute yon ti sèl. Sèjousi, mes amours, aprè yon ti tan, paske m kòmanse ap travay trè di la pou mwen jan ke m vle a. Ok? Yè mwen t ap pale nou de jèn nan, ok, nou kite la pou 2 grenn minit. Pou l pa twò kwit, lè w ap manje pou l ap koup koup anba dan w, ok? Mwen te pale nou de jèn nan yè. Mwen sèjousi m fè ti jèn mwen trè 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 byen e sesi. Li te difisil lè pou m te fèk kòmanse, men mwen kòmanse abitye. Mwen, pou m te kòmanse, mwen te kòmanse fè li, m leve maten. Dabitid, m te konn manje bonè. Kounye a m vin kòmanse chanje abitid lan. Lè m leve maten, men depi byen lontan, mwen toujou gen abitid bwè, m gen pou m pale nou de astis sa ki ede nou anpil anpil, ki gen anpil pwopriyete, ki trè bon, ki se lwil doliv pur lan, ou wè boutèy lan prèske fini, avèk sitwon. M gen pou m pote pou nou byenfè sitwon e lwil doliv vè lan. Bon, m pa menm bezwen plede di lwil doliv vè, nou konnen lwil doliv, bon lwil doliv pur lan se sa. Mwen, lè m leve maten, pou m te kòmanse jèn nan, men kijan m fè, lè m fin ban nou pwopriyete de lwil doliv e sitwon an, lè sa n ap wè de kisa m ap pale. Men m toujou pran yon kiyè a soup, demi de chak, demi lwil, demi sitwon, ji sitwon. M toujou bwè li a jèn lè maten. Ok? Lè m fin pran li, mwen fè anviwon 1 è, 30 minit a 1 èdtan san m pa ko manje. Sa se konsa m te kòmanse avan. Epi, dèke m vin ap antre nan fè jèn nan, kounye a la, nan 1 èdtan m fin pran aprè m bwè lwil la avèk sitwon an. Li kòmanse fè m abitye. Epi kounye a la, dèke mwen vin deside pou m fè jèn nan tout bon, 1 èdtan m te konn pran lè maten avan m manje an, kounye a m vin kòmanse ka dire demi jounen. Epi kounye a se konsa, e lè pou m ta manje maten 8, 9 è, 10 è, m vin pa manje nan lè sa ankò. Epi kounye a la, m vin di, o, ban m tann midi. Se konsa m vin kòmanse ka pase demi jou, m vin ka pase 2 zèdtan nan maten, lè m leve bonè, m pa manje rapid. Epi kounye a la, e m pa manje rapid, epi kounye a, mwen, eskize wi, epi kounye a, mwen vin ka fè demi jounen. Ok? Kounye a la, lè m fin fè demi jounen an, lè m fin fè 1 èdtan, m vin fè demi jounen, mwen te an distans, m ap fè plizyè bagay. Epi kounye a, m vin ka fè yon jounen nèt. Jodi a la, m pa ko manje anyen. Ou wè, li pral fè anviwon 2 zè, m pa ko manje anyen. Li fè m, m pa santi anyen, se kòmsi m santi m te manje. Ok, m pa santi anyen, m santi m byen. Sèlman m leve maten, e m gon lòt resèt ankò, m gon lòt bagay ankò m bwè, m pa gentan di nou poukisa l bon. Sa se bètrav avèk yon bagay ki rele melasa. M ap gentan eksplike nou. M bwè demi ti tas bètrav avèk melasa. M ap di nou poukisa l bon aprè. Epi, men avan m te pran l, m te pran yon demi kiyè lwil avèk sitwon an. M bwè nan maten. Epi lè m fin bwè l, m pase tout jounen an konsa, jiska lè sa m di ban m prepare sa m ap prepare an la, epi pou m envite nou. Yè m te fin eksplike nou de, m te pale nou de jèn nan. Epi jodi an, mwen fin fè jèn nan maten, alò m pa fè jounen, yè m te fè jounen an nèt. Imajine nou, yè m fè jounen an san manje, jodi an, mwen fè demi jounen ankò, epi kounye a la m pral manje sa. Dakò? Nou wè kijan bwokoli an rete? Bwokoli an rete tou vè. tou vè, avèk tout vitamin li. Epi nou pral wè lè n pral manje l kòman l ap ye. Ok? Bwokoli nou avèk tout vitamin li. Kounye a la, m gen ti tomat lan mwen te genyen sou kote. Nou konnen tomat lan, si w al mete l al fè tout bagay sa, tout toufe sa, l ap vin twò kuit. Kounye a la, mwen mete tomat lan. M te ka manje tomat lan kri tou. M te ka manje li kri tou, men mwen chwazi fè yon ti chofe la bwokoli an pou mwen pran yon lòt savè. Ok. M ba nou 30 segond toufe avèk yon ti kras chalè. Ok, jan m te di nou, m gen leti an. M p ap manje tout sa non, paske mwen menm sèl mezanmi, m p ap gen vant pou m manje tout sa. E se si nou konnen salad, depi ou p ap manje l sur le champ, ou pa ka mete vinegrèt nan tout. Si pa egzanp ou al mete sèl, ou mete vinèg nan tout on sèl kou la, l ap gate. Gate an se pa ke l ap si non mes amours, men l ap fennen. L ap fennen. Sètadi sa li menm m ap konsève l pou lè m ap manje pita oubyen demen si Dye ve. Kòm m ka fin manje sa, m pa manje ankò. Sa se pwa sa, pwa sa m ap manje an tou ki nan sa. Ok. Kounye a la, m ap mete yon ti lwil. Kòm li akonpanye de lòt bagay, m jis mete l konsa. Men, m ap gentan montre nou lè m ap manje salad kijan m fè vinegrèt lan. Lè sa nou menm n ap ka fè l pou tèt nou tou, pou mari nou, pou pitit nou, pou moun lakay nou, pou pran swen fanmi nou. Dakò? Kounye a la, manje m nan gentan pare. Nou wè mes amours, non sèlman li fèt rapid, li gen vitamin, li apetisan. Èske nou wè? Li fèt rapid, li gen vitamin, li apetisan. M ap vini jwenn nou wi. Kote m rete? Panse ke anpil moun toujou di ke yo pa byen manje se paske yo pa gen kòb oubyen yo pa, o telefòn nan. Yo pa byen manje se paske yo pa gen kòb oubyen yo pa e li pran twòp tan. Ebyen la mwen montre nou ke byen manje an, non sèlman li pa pran kòb, li pa pran twòp kòb, epi li pa pran anpil tan. Gade pou nou wè mezanmi nan mwens ke 5 minit, byen ke m te gentan prepare sa, men prepare a, yon moun ki konn nan kwizin mezanmi w ap wè prepare sa a p ap pran anpil tan. Ok? Non sèlman li pa pran m anpil tan, li pa pran m anpil kòb, imajine w nan kwizin ou, ou fè manje chak jou avèk pwavwon, ou fè manje chak jou avèk pwavwon, swa vè oubyen wouj, nenpòt, ou fè manje avèk tomat, ou fè manje avèk, oh mezanmi, m pral manje yon bèl bòl salad. Ou fè manje avèk salad, e avèk tomat, pwavwon, e zonyon. Pwa sa a, li pa vann chè, menm jan w achte yon ti mamit pwa nwa, e pou, m pa konn pri l vann nan, men isit ou ka achte yon liv pwa nwa pou yon sachè ki gen yon liv, yon liv edmi pwa, pou nenpòt, kòman m te ka di sa, 80, 90 peso, depandamman. E ti sachè pwa sa ki genyen pli de yon liv tou, li vann anviwon 70 ou 80 peso. Ayiti, m sonje lè m te Ayiti, m te konn al tcheke li, m te konn al achte li nan market. Lè m achte li, m te konn achte, li te konn 70 dola alepòk. M pa konnen si kounye a li desann oubyen si l monte, men yo te konn vann ou yon ti sachè ki gen anviwon 1 liv konsa oubyen yon ti mamit ki konn pou 70 dola. Men 70 dola sa, lè w achte l, li ka ba w nenpòt 3, 4 manje. Apre sa, li gen anpil lòt bagay ankò ou ka fè ansanm avè l. Li trè bon pou ovilasyon. Moun ki gen pwoblèm ovilasyon, règ ou pa vini nòmal, e salad sa trè bon pou ou. Men talè, m pral mete l sou tab la epi m ap vin chèche nou pou n al manje ansanm avè m. Paske gen anpil lòt bagay ke m pral montre nou toujou nan fason ke mwen manje. Ban m kèlke segonn. Ah, mes amours, nou konnen ke nan kwizin nan, epi pou retounen ale, pou retounen ale sou tab lan, se yon lòt bagay, ok? Kounye a la, nou pral manje ansanm. Tank limyè lan pli pre, se tank li plis fè nou manke wè. Ok. Ban mwen kèlke segond, m ap vini jwenn nou. Fò m fè ti preparasyon an pou nou. Mes amours, ala sòti bout kale mwen. Paske fò m jwenn yon ti plas pou m mete l pou nou. Ya, jan m di nou an, pou byen manje, li pa mande yon pakèt bagay. Paske m sonje ke mwen konn fè, mwen konn ap pale de sa ke moun ka manje, men gen moun ki konn di w ke, mwen di nou wè estidyo m nan, mezanmi. Gen moun ki konn di, oh! Mezanmi, tanm stipid nan sans sa. Oh! M te oblije fè tout rèl sa a? Hey! Eskize m mezanmi. Paske m fè yon gwo bri nan tèt nou. E limyè nou, m ap make sure ke pou nou wè m byen. Ouh! Ok, se konsa. Mwen, menm lè nou pa wè bouch mwen, se nou ka wè bouch mwen. Ok. Mwen toujou di nou byen manje pa vle di lè w gen anpil kòb, ok? Sa pral depann de kisa ou vle manje a. La nou genyen, ban m fè yon fason pou nou wè m pi byen, paske m santi n ap pran bout. Nou pa wè rès la. Ok. Mezanmi, mwen itilize pou pa mwen. Hey, hey, Jezi papa. Di a, fè dezòd nèt nan ti lay sa. M pè pèp la. Mwen still toujou pa wè m. Nou still pa wè m. Men kanmenm li plizoumwen. Oh. Ok, byen manje pa vle di lè ke ou genyen anpil kòb sèlman. Sa pral depann de kisa ou vle manje. Men, m gen pen sa, se li m manje. Li pa vann two chè ke sa, mezanmi. La, m sonje pri a, m pa di l ap pi chè ke sa. Kounye a, m pral manje salad sa avèk 2 tranch pen konplè. Pen konplè a, li gen ladan l, li gen ble, li gen pitimi, li gen wowoli, li gen mayi, li genyen e zanmann, amann, li genyen mayi, pitimi, ble, zanmann, wowoli. Te gen toujou, mes amours. Se yon pen, e sa k fè yo rele l pen konplè, se yon pen ki chaje bagay ladan l, vitamin ladan l, ki bon pou lasante w, kote ke jodi a la m ta sipoze manje sa non, mwen ba sa m nan la, sa yon lòt bagay. M pa ka pale de tout sa m pran nèt, mes amours. Kounye a la, se, ouf, genlè pito m t ale nan studio a. Se konsa, m ta sipoze manje swa yon ti diri, oubyen yon ti mayi, oubyen yon ti ble avèk salad sa. Men kounye a la, m pa fè youn nan bagay sa yo. Mwen jis manje li avèk pen konplè an ki ban mwen yon ti kal nan chak. Ok? Men bwokoli an, jan m te di nou an, li tou vè. Ok? Avèk tout vitamin li, tout sa ke m t ap chèche ladan l lan, m pa kite l twò kuit. Nou wè? M pa kite l twò kuit. Apre sa, sa m ap pran? M ap pran ji. Men sa m ap pran, yon vè dlo. Dlo sa, se yon dlo ki genyen avwàn. A tanperati anbyant li ye. Yon dlo avwàn ki pou ede m pèdi pwa. Li fè m pipi anpil. Ki pou ede m pèdi pwa. Ki pou ede m konplete manje sa m ap manje an tou. Paske apre manje sa, si ou di ou pral pran yon vè ji, vè ji sa ka gen twòp sik ladan l, ki pa menm bon pou lasante, epi kounye a la ou gate bagay la, ok? Se konsa, jodi a, nou wè ke mwen prepare yon ti manje byen gou. Mes amours. Se trè, trè, trè bon. Ok? Trè, trè, trè bon. Sa se leti an ke nou te wè m te rache talè an. Mwen te mete yon ti lwil doliv ladan l. Mwen mete yon ti sèl, yon ti vinèg. Mezanmi. Bwokoli a koup, koup, koup anba dan m. Se konsa ou prepare bwokoli. Ou pa fè l sou gwo dife. Ou pa kite l bouyi, ou pa met dlo. Li menm pou kont li, li swe avèk vapè lan, li prepare pou kont li. Jodi a live lan nou pa wè figi m a 100%. Men, sa ki te pi enpòtan, mwen vle nou wè an, nou wè l, se mòd de preparasyon. Eskize m. Se mòd de preparasyon, mwen oblije chita pi lwen tab lan pou m ka fè nou fè yon ti kras wè. Se mòd de preparasyon pou salad sa, manje sa. Yè mwen te fin fè yon jounen jèn. Epi maten an la m pa manje ankò, m potko manje. M kwè li nan 2 zè la. Ya, 2 zè 18. Kounye a, se sa m manje. Lè ou debarase entesten konsa, epi kounye a la pou w vin manje yon ti bagay avèk tout vitamin sa konsa, se si kò w ap kontan. Se konsa tout selil mwen, anndan m tout ap fè fèt. Se konsa. Kounye a, pou ti pwa li menm, sa se yon savè ekstraòdinè. Li konn yon galou galou anba dan. Alò, sa m gen la, m te gen li, m te gen li sèk. Epi, mwen bouyi l. Lè pou m te bouyi l, mwen sèlman mete l tranpe nan ti dlo. Epi, mwen, pou l ka fè yon ti tranpe, pou l yon ti jan mou, pou l pa pran twòp Gaz. M pa pran twòp gaz. E kounye a, apre sa, m mete l bouyi. Pou m kòmanse bouyi, m bouyi l avèk yon dife ki pa twò cho, ki pa twò wo. Epi apre sa, m ogmante volim nan detanzantan. Mezanmi, manje sa tèlman bon, mes amours. Pen an li menm, menm pwòp. M ape manje l konsa. M konnen nou, m konnen nou byen. Se te mwen m konn sa n t ap fè. Nou t ap woule l, nou ba l lòt doub. Epi nou. Men kòm etan done ke m ap fè tifi janti jodi an, m pral konsa. Nou konprann? Mwen pa menm pwòp. Nan peryòd kowona, mezanmi, nou pa al manje avèk men nou san lave, non. Mwen bay nou, nan kwizin, m lave men m nan tout sa m ap fè, m plede lave vejetal yo. Non, m ka manje avèk men m. Pen an, li trè bon, men grenn pitimi ladan l. Nou woule. Grenn wowoli. Avè sa, li gen ti moso, sa wè se ble, li tou konsa. Li gen lòt bagay ankò. Moso zanmann. Nan pen an. Lè w manje yon pen konsa, ou pa grangou rapid. Sa k pase la? Sa k pase nan kwa? Nou pa grangou rapid. Manje m ap fè. Avè nou m ap manje, m pa byen fè zuzu, mezanmi, pa vre? M ka mete yon ti tomat avè l konsa. Ya, se konsa. Ou menm ki ipètandi, yè m t ap pale de tansyon wo e tretman sou chanèl lan. Ou menm ki ipètandi, manje sa fè w anpil byen paske li chaje potasyòm, vitamin E, byen ke lè w ipètandi, ou pa ka pran twòp vitamin E, men, vi avèk pòsyon ke manje sa gen, li pa gen twò gran kantite, ou ka manje l alèz. Moun ki dyabetik, ou ka manje l. Ou menm tou ki bezwen rete an bòn sante pou pa debouche sou youn nan maladi sa yo. Ou ka manje menm jan avè m. Ok? Nou wè? M pa met anpil sèl. Nou pa asyèt, non? Nou se nwèl, wi. Wi, mezanmi. Ok. Men ni, mes amours. Mezanmi, moun ki konnen byen, nou konn ti bouch mwen te bon anpil, wi. Moun sa byen. Men, mwen kontwole sa m ap manje paske m pa kab di nou, men sa pou m fè, pou m rete an bòn sante, e mwen pou m pa pratike l. nòmalman, eskize m, wi. Apre nou te fin fè, apre ou fin fè jèn, alò, se pa sèlman apre ou fin fè jèn, non, men regilyèman, obligatwaman, si m ka di l konsa, li toujou enpòtan pou ou, avan w manje, pou bwè dlo. Men mwen menm nou konnen abitid fanm, lè w nan kwizin, ou toujou ap bwè yon ti dlo paske sant manje an toujou ap fè w bwè dlo. Se sa k fè, m pa t kòmanse bwè nan dlo m nan avan menm mwen te manje. Men, li toujou rekòmande pou bwè demi vè dlo oubyen yon ti kantite dlo, depandaman kantite ou ka bwè an, avan ou manje, pou prepare entesten w ki pou fasilite w pou fè yon bòn dijesyon. Ok? Nou pa bliye vizite, al gade videyo sa sou chanèl lan si w poko gade l, ki se enpòtans dlo pou lasante. Ok? Sa se pwavwon an. Wè. Mwen sèlman chofe l, men li pa kwit. Li trè bon. Li trè bon. M plwaye l konsa pou m evite fè dezòd. Nou konnen kounye a la kòman nou ka kwit yon bwokoli. Kòman ou ka prepare yon salad konsa pou manje san menm ou pa depanse yon pakèt kòb. Ok? San menm ou pa depanse yon pakèt kòb. Li ap kenbe w pou tout jounen an. E se si ou konnen ki tip de aliman pou pote nan asyèt ou pou pen an. Lè w ap manje leti, se konsa toujou ye. Toujou, yon ti kras pi long ke sa k ap monte nan bouch nou an. Pen an. W ap achte yon gwo sachè, gwo sachè ki, sachè pen nòmal yo. Ki nan longè sa, tout antye. De la a la. W ap achte pou 120, 130 peso. Ayiti, li ka nan nenpòt kòb, 25, 30, 40 dola. Epi sa li menm, konbyen kòb m achte l? E pa pri a sa, paske se pa li yo touche. M kwè sa nan, konbyen li konsa? Alò, li pa gwo non li, nou wè konbyen l genyen, li pa plen, lòt lan plen, men sa pa plen. Sa ka nan swa 90 oubyen 100 oubyen m pa konnen. Men nan tarif sa yo. Apeprè menm pri avèk lòt lan, byen ke li pi piti, men li menm lòt lan ou ka manje l kounye a la, yon lòt ti moman li gentan fini, li gentan fè w grangou ankò, men sa li menm ou manje l ou pa grangou rapid. E menm lè w ta grangou tou, menm lè kòmsi ou ta fin manje l, ou ta santi aprè sa ou ta anvi manje yon bagay ankò, men ou pa santi kò w mande w vre. Bouch ou pou visye w ka di w manje yon bagay, men li menm li pa mande w vre. Wè, sa ap ban mwen nenpòt plis ke yon semèn paske m pa manje l chak jou tou. Chak jou m manje yon bagay, m pa manje l chak jou tou. Ok, lè w manje l, li ede w pou kontwole tan w ap manje aprè. Li trè bon. Nou konnen kisa nou ka mete nan asyèt nou. E s'il le faut, si nou apresye, si nou kite kòmantè, si nou kite, oh, m bliye verifye kòmantè, wi. Oh, wow, gade, m gon pakèt moun k ap ekri, wi. Eskize m. Men pou sa, mwen nan kay travay la. Bon travay. Ok, Frédéric, bonsoir. Guy Dopa, Chili w ap manje pen ak diri. Menm si l pa gou. E pa pen a diri. Gade kijan l ap fè m ri. Pierre Frédéric, kòman w ye? Ban m pataje live lan. Pierre Frédéric, kòman w ye? Se pa ke pen a diri, non, Frédéric, se yon pen konplè. Kounye a la, m t ap prepare salad lan, se konsa mwen manje li maten an, m pa manje li avèk. M pa manje li avèk, m pa manje l avèk diri, ni mayi, lòt bagay. M sèlman manje l konsa. Men pen an li menm gen tout nitriman sa yo ladan l. Èske w konprann? E sa k fè yo rele l pen konplè. Federico ap fè m ri. W ap manje pen a diri, menm lè l pa gou. Ya, sètadi, li pa gou, se vre, men li trè bon pou lasante. Ou konprann? Li trè bon pou lasante. Frédéric, ou nan travay, ou anfòm? Kòman tout bagay ye? W ap fè m ri, Frédéric. Hey. Ya, ebyen se konsa, mes amours, se preparasyon sa m te vle montre nou. Ke, men kòman ou ka prepare yon ti manje byen gou, byen apetisan, epi byen chaje ak vitamin. Pou kenbe kò w an bòn sante. Kenbe kò w an plèn fòm. Ok? Yon ti jan m al chita paske li fè nou wè. Pou kenbe kò w an bòn sante. Manje sa nou manje a la. Sa pou cheve w li gen byenfè. L ap dezentoksike kò w. Vitamin E bon pou sa. Vitamin E bon pou sa. Antioksidan. L ap anpeche w vyeyi. Anpeche po w ride. Anpeche po w fè pli. L ap netwaye po, ba po bèl ekla. M espere ke si w apresye resèt lan, w ap ede m pataje pou yon lòt moun aprann menm jan avè w. Epi, aprann menm jan avè w, ki pou ede l rete an bòn sante, menm jan avè w, menm jan avè m, avèk yon ti kras kòb. Paske gen moun ki di w ke, m ta manje wi, sa e manje gran nèg, sa e manje sesi, sa e manje sela, poutan se pa vre. Nenpòt moun ka manje l avèk yon ti kras lajan. Bwokoli an, depandaman de kote w ye, mwen, m gen yon tèt bwokoli la. Mwen, avan yè, yè m pa t manje, avan yè m manje ladan l. Avan yè m manje ladan l. Men jodi a m fè ladan l tout sa w wè m fè an la. Men m pa manje tout, m gen enpe k rete nan pwalon an. Jodi a m fè ladan l, e malgre sa, m rete yon mòso ankò ke m ka manje demen si Dye ve. Sètadi, se pa kantite kòb ou gen an, se jan ke w vle manje a, se preparasyon ou vle fè a. Oh! Yon bagay la manke tonbe la. Tèlman m lwen tab lan, wi. E ou mwen tire menm. Paske mwen yon ti jan ekate tab lan pou m te ka montre, pou nou te ka wè mwen sa m ap fè an. Lè w ap manje lwil doliv lan, timoun, se yon bagay ekstraòdinè. Yon moso pen ankò. Wè la, m gentan. Se moso zanmann m t ap chèche montre nou. M gentan plen. M gentan plen. Aprè, nan nou pral di nou pa konn fè ti visye sa, non, pa vre? Anplis, ou konnen lè w ap manje sou tab, ou gen sòs, ou ka itilize pen pou amene li vè manje an. Olye pou w gate l pwòp, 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 pwòp. Ok? Pierre Frédéric, Frédéric Pierre. Kòman w ye? M pa wè w, w ale. Mwen te di moun nan travay. Mèsi paske w te prezan, Frédéric. Ou te fè efò malgre w nan travay. Ou rive anba live lan. Ok. Mwen gentan plen. Kriti an pa vle m kenbe. Ebyen, se la nou pral fini avèk videyo a, avèk live la. Ou menm ki te prezan oubyen ki pral gade live sa a, ki pral ede m pataje. Mwen remèsye w. Ou menm ki pa ko abòne avèk chanèl lan, ki pral fè sa kounye a, mwen remèsye w. Mèsi paske w kite yon pous ble, paske ou kite yon pous ble, paske ou ap kite yon kòmantè, ou ape pataje live la pou mwen. Jan m te di nou an, mwen gen dlo sa ki se dlo avwàn. Mwen bwè pou m ka pèdi pwa epi pou m ka gade kò m an plèn fòm, pou m ka rete an bòn sante. Kounye a la, se dlo sa mwen pral bwè aprè kèlke segond. Se li m ap bwè. Li a tanperati anbyan, li pa, m pa ta mete l nan frijidè. M toujou renmen bwè li konsa. Sa nou rele dlo cho a. Li pa gen okenn move gou. Li trè bon. E dèfwa tou m konn mete konkonb ladan l. M konn mete sitwon tou ki pou ede m pèdi pwa, ki pou ede m jere sante a, mezanmi. Men fwa sa a, m pran sèlman avwàn nan. Mwen konn nan yon bagay yo di, vant chat plen. M ta di rès lan. Men sa k pase m nan. Vant mwen kòmanse plen. Nan la manje a. E teke m ap teke l. M te pran anpil tou. E teke m ap teke l. M ap triye pou m wè si m pa t gon grenn pwa ki te pi gwo. Ay lè vant ou plen w wè sa wi. M kòmanse triye pwa grenn pa grenn a fouchèt. Ok. Mes chouchous, m apresye paske w te la avè m. Ou te prezan avè m nan live sa. E ou pral ede m pataje l pou plis moun ka jwenn li. Mèsi, se te zanmi w Nancy Gentil, Nancy Good Santé, NG Smart. Gid ou k ap gide w nan kesyon lasante, sante fizik, sante mantal, sante sosyal. Mèsi, n ap tounen nan yon lòt videyo.